My heart is full to be here with you and to worship with you. Mwen byen kontan pou m la avèk nou maten an, pou m adore ak nou. It's been 4 years since I have had the privilege of worshiping with my brothers and sisters in Haiti. Sa fè 4 an depi m pa gen chans sa pou m rankontre avèk frè ak sè m ayisyen yo pou n adore. We all know the conditions in Haiti is very difficult there, and I've not been able to come back to Haiti. Ou konnen jan kondisyon ye ann Ayiti, sa anpeche m ale Ayiti pou m jwenn frè m ak sè m yo. My name is Chuck Town, and I am from Dallas, Texas. Non pa m se Chuck Town, mwen soti nan Dallas, Texas. In 2013, I made my first trip to Haiti. An 2013, mwen te vwayaje pou Ayiti pou premyè okazyon. And the people of Haiti captured my heart. E Ayisyen yo pran kè mwen. And so as I was worshiping with you this morning, listening to your voices in Creole, praising God and worshiping Him, M ap adore avè w maten an, an kreyòl, m ap fè jan n ap louwe Bondye, jan n ap bay Bondye glwa. It took me back to those times, those sweet times when I had the opportunity to worship with my brothers and sisters there in Haiti. Sa mennen m retounen nan bon moman m te pase avèk frè ak sè m yo nan Ayiti. And I want you to know that people in my church and people in other churches across America, but particularly my church this morning we were worshiping, they are praying for the people of Haiti, and they are praying for you here this morning. M ap fè w konnen, legliz mwen avèk lòt legliz ki travay avèk nou, y ap priye pou m vin ann Ayiti e y ap priye pou ou maten an. And I am thankful for my brother Joseph. Mwen trè rekonesan pou frè m Joseph. Mwen di Bondye mèsi pou li. I say God thanks for him. Paske li gen gwo lanmou pou Bondye. Because he has a great love for God. Epi li gen gwo lanmou pou pèp la ayisyen. He got a great love for Haitian people. Li te vin tankou ti gason pou mwen. E li become my son. Mwen se pitit li. I love him very, very, very much. And I'm thankful, so thankful for his ministry. Mwen vrèman rekonesan pou ministè l ann Ayiti. And I'm thankful that I have the privilege of being a small part of what God is doing through him in Haiti. E mwen byen kontan, mwen menm tou, mwen ka yon patisipan nan sa l ap fè ann Ayiti. So this morning I want to share with you a message from a passage of Scripture that is very dear to me. E maten an, mwen ta renmen pataje levanjil la ak nou nan yon pasaj nan Bib la. And this text is found from Romans chapter 8, verses 28 through 30. M ap gen pou m preche pou nou nan Women chapitre 8, vèsè 28 a 30. It's one of my favorite passages of all Scripture. Sa se youn nan pasaj ke m ap gen nan pou m pase maten. Women chapitre 8, vèsè 28 a 30. And I have an inscription of this scripture on my wall in my office at home. Lakay mwen, nan biwo mwen, mwen gen yon tèks ki koke nan ofis mwen. Romans provides the clearest explanation of the gospel in all of the New Testament. Women gon jan li fè yon deskripsyon de levanjil la. Several years ago, I led an adult Bible study through the book of Romans. E se tan de sela, mwen t ap fè yon ti tan pou m te fè yon ansèyman sou liv Women an. And we had a glorious time just studying and understanding the gospel. Mwen te pran tan pou m te kapab konprann e anseye sa ki di nan levanjil la. And as I prepared to teach the truth of this particular passage, I came to a new and deeper understanding of just how amazing it is. Lè m pran tan m pou m aprann kòman m pral fè ansèyman, m ap gade an pwofondè kòman li vrèman enteresan sa ki di nan chapit sa a. And I hope to share that with you this morning. E mwen espere pataje sa avèk ou maten an. Pastor, would you read this passage for us? M ap li pou nou an kreyòl, Women 8, vèsè 28 a 30. Tan sèlman nou konn sa byen, nan tout bagay, Bondye ap travay pou byen tout moun ki renmen l lan, pou byen tout moun ki fè lide rele l. Paske, moun Bondye te konnen depi davans moun pa l yo, depi davans tou, li te mete yo apa, pou yo te kapab sanble ak Pitit li a. Konsa, pitit sa a pase pou premye pitit nan yon bann frè. Se konsa, Bondye rele tout moun li mete apa depi davans yo, li fè yo gras, epi plas yo, li ba yo lwanj tou. This is a promise to every follower of Jesus Christ. Sa m sot li an la, sa m sot li an la, se yon pwomès pou tout moun k ap swiv Jezi. And it's a glorious promise, but it is a promise that is often misunderstood or sometimes even misused. Sa se yon pwomès de glwa. Se yon pwomès kèkfwa nou pa konprann ase, oubyen kèkfwa nou pase akote l, nou inyore l. If we take this verse and ignore the surrounding verses and ignore all of other scripture, we might come to a conclusion that it is a promise that only good things will come to the followers of Jesus Christ. Si ou gade pwomès la byen e ou rive konprann li an pwofondè, w a konprann pwomès la pa sèlman fè aplikasyon de bon bagay sèlman pou moun k ap swiv Jezi Kris, men tout sa k rive moun k ap swiv Jezi li bon paske li toujou an favè moun sa a. We might say that this promise is, if you are sick, come to Jesus and he will heal you. Ou ka di tou, enben nan pwomès sa, si w malad, vin jwenn Jezi, l a geri w. You might say, if you're suffering, come to Jesus and he will remove your suffering. Konsa tou, ou ka di, si w nan soufrans, vin jwenn Jezi Kris, l a retire soufrans ou a. Come to Jesus and he will protect you from anything that would cause you pain or harm. Si w konsa tou, ou ka di tou, vin jwenn Jezi Kris, l a retire tout sa k ap fè w soufri, tout sa k ap fè w gen doulè, nèspa? Come to Jesus and have faith that you will never lack anything. Ou ka di tou, vin jwenn Jezi Kris, ou p ap tris ankò, ou p ap gen kriye ankò, oswa ou p ap manke anyen. And this is a popular theology. Ban m di w, si l ta konsa, li t ap sanble yon teyoloji ki y ap preche aktyèlman. That is being preached in our churches today in America, in Haiti, I'm sure in the Dominican Republic, and all over the world. Gon bann legliz ki preche l, wi, swa nan Etazini oubyen ann Ayiti, nan Sendomeng, prèske nan tout mond lan. It's called the health and wealth gospel or the prosperity gospel. An bòn sante oubyen levanjil de pwosperite. But that is not exactly what this passage is promising us. Se pa sa vèsè a vle di egzakteman. Yes, God is a good father. Wi, Bondye se yon bon papa. And Scripture tells us he gives good gifts to his children. E Labib la di li bay bon bagay a pitit li yo. But in life there is much sickness and suffering, pain, sadness, sorrow, and poverty. Men m ap di w, nan lavi a tou gen doulè, gen soufrans, gen povrete, gen mizè tou nan lavi a, pa vre? And all of creation, though, is subject to corruption because of sin. E tout lakreyasyon vini konn soufrans, vini konn kòripsyon akoz di peche. Peche fè tout moun soufri, pa vre? Amen. When our original parents, Adam and Eve, sinned, suffering, pain, sickness, and death entered into the world. Ansyen paran nou yo, Adan ak Èv, ki te pa t obeyi lè prensip de Dye, finalman, yo mennen peche nan tout mond lan. But not only that, all of God's creation was affected. E tout kreyasyon an vin vrèman kontamine de peche sa a. We refer to this as man's original sin or the fall. E paske nou rele sa le peche orijinèl ke ansyen paran yo te mennen nan kreyasyon an. The fall not only affected Adam and Eve physically, but also spiritually. Le peche pa sèlman rive sou Adan fizikman, men espirityèlman. Spiritually, they died. Espirityèlman, yo mouri. Physically, they died, but spiritually, they died. They began to die, and God, in His good grace, they didn't die physically immediately. Yo pa t mouri fizikman imedyatman. Fizikman, yo pa t mouri menm kote a. Men espirityèlman, yo sòti, yo de la prezans de Dye, yo separe de Dye. Because of the fall, all creation was affected, and the serpent now crawls on its belly. Akoz di peche, tout kreyasyon enfekte. E tout kreyasyon an manke laglwa de Dye. Because of sin, women bear childbirth, have their children in pain. E se akoz di peche, akoz di peche, e lafanm, lè y ap fè pitit, yo tout soufri. Se pa vre? Amen. Because of sin, the soil produces weeds, and farmers must work laboriously to produce their crops. Akoz di peche, lè nou fè plant yo, lè n ap fè jaden yo, li vin trè difisil pou ke nou genyen e se paske yo grandi vit, paske peche fè bagay vin difisil. Because of sin, we have earthquakes and volcanoes and hurricanes, droughts and floods. Akoz di peche nou, tè a tranble, akoz di peche nou gen tanpèt de nèj, gen moun ki mouri nan tanpèt la menm. Akoz di peche anpil moun viktim, akoz di peche nou konnen anpil soufrans. These things are not a direct consequence of individual sin, but sin in general. Li pa sèlman de peche pèsonèl, men se ke tout moun an jeneral vin viktim de li, sa yo rele peche orijinèl. Early in this chapter, Paul tells us that all of creation is under the bondage of corruption because of the fall. Pòl di tout lakreyasyon vini anba peche. Tout kreyasyon an viktim di peche. And the earth waits for the day when it will be free and restored to the perfect creation that God originally had created. Yon jou, nou espere n va libere di peche. E lè sa a, Bondye va restore kreyasyon an, e Bondye va fè nou vin yon vi nouvèl. Konbyen ki di amèn? Amen. And we ourselves groan inwardly for the redemption of our physical bodies and for the day then when there will be no more disease, no more sickness, and no more pain, no more death. Nou tout n ap jemi, nou tout n ap tann avèk esperans, nou tout n ap tann avèk pasyans. Yon jou pou pa gen doulè ankò, pou pa gen kriye ankò, pou pa gen soufrans ankò, pou pa gen maladi ankò, e pou nou viv tankou lèzanj. Konbyen ki di amèn? And we long for the day when these physical bodies that we have no longer are subject to temptation and the struggle of sin in our lives. N ap tann jou sa rive, pou ke peche sòti nan vi nou totalman, pou ke nou libere anba tout esklav di peche, pou ke nou libere anba tout sa ki mal ki nan nou. N ap tann jou sa rive. Konbyen ki di amèn? Amen. And we long for the day when our bodies are made new and they are made in the image and like the physically resurrected body of Jesus Christ. N ap tann jou sa pou nou gen yon kè nouvo e pou nou santi nou reyèlman fonksyone à l'image de Dieu, pou nou vrèman sanble ak Bondye. Now, Jesus certainly can remove all of these difficult things from our lives, and one day He will remove them completely. Tout bagay p ap ka sòti nan vi nou, men nou kwè, avèk asirans, yon jou, n ap libere totalman. Konbyen ki di amèn? But what about today? And how does this promise apply to us today? Kòman pwomès sa yo ka aplike pou jou sa yo? Kòman, pandan n ap tann jou sa a, kòman pwomès yo ka aplike nan lavi nou? It does apply to us today, and I want to spend the rest of our time sharing with you how we can come to a better understanding of this. Ban m pran yon ti tan pou pataje avè nou kòman nou ka vini nan yon konpreyansyon total de sa. First, we must know that God does indeed care about our troubles. Premye bagay ou dwe konnen, Bondye renmen nou e Bondye sousi de nou, li gen sousi pou nou. Bondye ap panse avè nou. Bondye konnen nou la. Jesus said, "Cast your cares upon him because he cares for you." Jezi Kris di, pote fado w ban mwen, paske m ap pran swen w. Sometimes God will remove the suffering in our lives, but sometimes He gives you grace and strength to endure. Amen, amen. Gen de moman nan vi nou, Bondye retire soufrans nan vi nou. Men gen de moman tou, li ba nou gras pou nou sipòte soufrans lan. Amen. And according to the promise that Paul describes here in Romans chapter 8, he says this. According to the promise that Paul describes in chapter 8, verse 28, he says this. An akò avèk pwomès ki fèt nan Women chap 8, vèsè 28, li di konsa. At all times and in all things, God works for our good. E yon jou, to ou ta, Bondye ap fè nou vin bon. Whether or not he removes our suffering. Nenpòt jan sa ye, l ap retire soufrans nou yo. This promise is true even in the midst of suffering. Soufrans, pwomès sa se verite, menm omilye lasoufrans. Menm nan mitan doulè yo, menm nan mitan soufrans yo, menm nan mitan maladi yo, pwomès la rete verite, paske la Bible est la vérité. Konbyen ki di amèn? Amen. It is especially true in the midst of suffering. E li vrèman verite menm nan soufrans yo. And let me explain why. Ban m esplike poukisa. In order to understand the good that Paul is talking about in verse 28, we must first understand the purpose that God has for every believer. Pou n konprann sa l di nan vèsè 28 lan, fò n konn kisa Bondye pwomèt chak moun ki kwè nan li. And in verse 29, Paul tells us what that promise is. Nan vèsè 29, Pòl di nou kisa pwomès la ye. Paske moun Bondye te konnen depi davans moun pa li yo, depi davans tou li te mete yo apa pou yo kapab sanble ak Pitit li a. Konsa, sa a ka se premye pitit nan yon bann frè. God's plan for you may include good and pleasant outcomes in life, and if so, you should thank God for them. Bondye vle travay byen pou lavi nou. Plan Bondye pou nou, se pou kè nou kontan. Plan Bondye pou nou, se pou tout bagay ale byen pou nou. But this is not the good that Paul is referencing in this passage. Men e pa bon sa sèlman Pòl ap di nan pasaj sa a, li ap di nan pasaj sa a. The ultimate good that God has planned for every believer is to be conformed to the image of Christ. Bondye vle pou chak moun ki kwè nan Bondye vin sanble a limaj de Dye. Chak moun ki se pitit Bondye pou yo sanble ak Bondye. E sa Bondye vle pou nou. Moun k ap dòmi yo leve. There is no greater good for the believer than to become like Christ. Pa gen pi gwo bagay ki ka rive yon moun lè w vin sanble ak Bondye. Amen. And if you have placed your faith and trust in Jesus Christ, God is working in you to accomplish His purpose. Si w plase konfyans ou nan Bondye, si w kwè nan li, konnen Bondye ap travay pou ou, pou byennèt ou. To develop the character of Christ in you and to conform you to His image. E le plan de Dieu pour votre vie, se pou l transfòme w a son image. Se pou l fè w sanble ak li totalman. And by the image of Christ, Peter means this. Lè l di sanble a limaj de Dieu, sa l vle di? Li di. The attitudes of Christ, His love, compassion, and humility. Atitid Bondye se lanmou, konpasyon ak imilite. The holiness of Christ, overcoming sin and putting it to death in our lives. Sentete Bondye kouvri peche nan lavi nou. Amen. When others see you, they should see Christ in you because the Spirit of God is working in you. Lè moun wè w, yo dwe wè se Bondye nan ou, paske Lespri de Dye abite nan ou. Amen. Lè moun rankontre avè w, swa nan travay ou, nan aktivite w, yo dwe wè Bondye anndan ou, Bondye nan ou. In Philippians, Paul says, "It is God who works in you to will and to work for His good pleasure." E nan Filipyen chapitre 2, vèsè 13, li di tout sa k rive moun Bondye, li bon pou li. Li bon. And Paul says in 2 Corinthians chapter 3 that we are being transformed to the same image of Christ from one degree of glory to another. Nan 2 Korentyen 3, vèsè 18, li di, se pou n travay ase pou n transfòme a limaj de Dye, e pou ke nou kapab vin sanble avè l totalman, jiskaske nou rive nan glwa li. And God uses everything that happens to the follower of Christ, both the good and pleasant things and the things that are hard and difficult, to conform us to the image of Christ. Tout sa k rive w, ke l bon, ke w panse l pa bon, ke w kontan, ke w nan soufrans, konnen Bondye fè l nan vi w pou w ka rive sanble ak li. L ap travay ou pou w ka rive a viv la pèfeksyon. Konbyen ki di amèn? Amen. And we can know for certain that God's purpose in us will be accomplished. E m ap di w, sètènman, plan Bondye nan vi w li pral akonpli kanmenm. Every person who has placed their faith and trust in Jesus has become a child of God. Nenpòt moun ki fè Bondye konfyans, ki plase konfyans nan Bondye, li vini pitit Bondye. And we become a child of God because God has placed His Spirit within us. E ou vini pitit Bondye paske Bondye mete Lespri l nan ou. And as a child of God, we no longer fear Him anymore. Etanke pitit Bondye, ou pa gen anyen pou pè ankò. We're able to call Him the very intimate and tender name of Father. Ou ka rele Bondye avèk yon non ki vrèman tann, ou ka rele l Papa. Just as a small child has no fear of their earthly loving father, calls him by this special name. Menm jan yon ti piti tou piti, li pa gen okenn enkyetid pou l rele papa l papa. We who have the Spirit of God can approach God without fear and we're able to speak to Him as a child speaks to his father. Nou pa gen anyen pou n krent, paske nou konnen nou gen yon Bondye ki se Papa nou, e nou dwe kwè nan li, l ap aji antanke Papa nou. There is a tenderness of God toward you. E ou ka wè nan ki entimite Bondye mete w ansanm avè l. We have a dependence upon God as Father. Nou dwe depann de li totalman antanke Papa nou. And we are free from fear and anxiety. E li ba nou libète pou ke nou swiv li. It's as if we have been adopted by God. Nou vrèman adopte pa Dye. We were once enemies of God and separated from Him because of our rebellion and sin. Lontan nou pa t byen ak Bondye, nou te separe ak li. But now, through faith and repentance, we have received the Spirit of God and we have become His child. E kounye a, avèk konfyans e repantans, nou vini pitit Bondye e nou vin inifye ak li. And this has incredible implications for us as believers. Sa se yon gwo bagay ki enplike nou pou fè nou kwè nan Bondye. Adopted children have all of the benefits and privileges of children who are naturally born to parents. Yon timoun ke yo adopte, li gen tout benefis ke pitit ki fèt de manman ak papa gen. And since we have become children of God, we have also become heirs of God. E paske nou se pitit Bondye, nou vin eritye Bondye. Joint heirs with Jesus. fellow heirs with him. E nou vrèman ka gen kominyon avèk li. And all, at some point, we are guaranteed we're going to share in the inheritance God has reserved for Christ. Etanke pitit Bondye, nou kapab pataje eritaj Bondye a ansanm. And what is that inheritance? E kisa ki se eritaj lan? The inheritance is the one day to share in his glory. Eritaj la se yon jou nou prale nan glwa li. We are not only, though, to share in his glory, we are to share in his sufferings in this life. Pa sèlman nou pral jwi de la glwa de Dye, men fò n dakò tou pou nou viktim de soufrans ki gen nan vi an tou. And the evidence that we are children of God and joint heirs with Christ is our sufferings with him. Evidans ki montre n se pitit Bondye, se lè n dakò pou n patisipe nan soufrans li yo. Suffering doesn't contribute to our justification or our right standing for God. Pa panse soufrans lan se li k fè nou jistifye, k fè nou vin bon, non. Our justification happens in a moment, in an instant. E jistifikasyon an vini yon moman, oubyen yon jou. When we place our faith and trust in Jesus. Lè nou plase konfyans nou nan Jezi Kris. But we begin a lifelong journey of sanctification, which is becoming what we have been declared to be. E nou kòmanse yon vi de sanktifikasyon, e lè sa nou deklare jan Bondye vle nou ye a. We're no longer enslaved to sin, but ever so slowly, sin loses its grip on our lives. Lè sa nou pa esklav Satan ankò, nou pa kite peche vrèman dirije nou ankò. And Paul tells us we should expect to suffer. E Pòl di fò nou espere ak soufrans kòm kretyen. Fòk nou espere nou ka soufri. Jesus says to his followers that you will suffer for my sake. Sa, Jezi Kris avèti disip li yo, n ap soufri akoz de peche. Suffering may take the form of persecution for the sake of Christ. Soufrans ka pran plizyè fòm, li ka pèsekisyon, li ka tout sa w konnen ou ka viktim de soufrans yo. But suffering is also enduring hardship, trials and difficulties with the same attitude as Christ. E soufrans ka vini tou pandan bagay la difisil pou ou, lavi an ka parèt konplike pou ou, menm jan Kris te soufri li menm. But how can suffering for Christ be good for us? Men lè n soufri pou Kris, li bon pou nou. Can God bring good out of suffering? Èske sa bon pou n soufri? Even suffering at the hands of evil? Menm si soufrans vrèman parèt trè difisil, li vrèman demonyak la soufrans. I say yes, absolutely. Wi. God is sovereign, and He even redeems the suffering in our lives and uses it to accomplish His purpose. Jezi Kris te soufri e li vle soufrans sa yo n ap andire jodi a, li ba nou viktwa sou yo. Li ba nou fòs pou ke nou kapab konbat lavi sa. We have examples of this in Scripture. Men gen egzanp nan Labib la. Joseph suffered at the evil hands of his brothers. Èske w konnen Jozèf te soufri nan men frè l yo? Akoz frè l yo, li konnen soufrans. But it brought about ultimate good for Joseph and for his family. Men ou konnen soufrans sa a pral bon pou Jozèf e sa fanmi. Because of the evil that was against him by his brothers, God set him up as Pharaoh over Egypt, and it was to the good of his family as he rescued them out of the drought. Amen. Le plan de Dieu pou votre vie, menm lè w soufri, Bondye ap pran soufrans la, l ap transfòme l pou ke ou vini bay Bondye laglwa. Jozèf soufri, enben soufrans sa a mennen l kounye a vin gwo chèf ann Ejip, e soufrans sa a fè l ka pran swen fanmi l kounye a. And he used the time of the people of Israel in Egypt to grow them to a nation and fulfill the promise that he had made to Joseph's great-great-grandfather, Abraham. Sa pran tan wi, pou ke pwomès li te fè avèk Abraram nan aplike nan lavi Jozèf, sa pran ti tan. Men soufrans lan vrèman te difisil, men l pran tan pou ke li prepare l pou yon lòt vi. The suffering of the people of Israel in captivity under God's judgment was for their good. Èske w konnen soufrans pèp Izrayèl la, e yo te nan kaptivite, yo pase moman difisil, men finalman l te bon. Because it was through their suffering it brought them to repentance and it brought them to the forgiveness and restoration of God. Soufrans mennen moun a la repantans, soufrans mennen moun vini jwenn sa Bondye sere pou yo a tou. And it was discipline for them. E soufrans konn bay moun disiplin. Nou pa dakò sa yo non. Nou pa dakò sou soufrans sa yo, pa vre? The suffering of Christ and his crucifixion on the cross is the ultimate example of suffering at the hands of evil. E finalman, ou konnen, gen de moman ki konn parèt, ou soufri akoz le dyab e ses alliés. Li vrèman pa vle wè pitit Bondye, li kreye soufrans, li mennen soufrans. There is no greater suffering than at the hand of evil than the torture and the murder of God's own Son. E pa gen pi gwo bagay ki ka ede yon moun lè w ap soufri, lè w ap konnen moman difisil, lè w ap konnen moman terib yo. But it was through his suffering that we have the privilege of being able to be restored to God in faith in Christ. E sa m ka di w, lè w soufri, sa ede w grandi, sa ede w plase konfyans ou nan Bondye. And Paul tells us even something more amazing, and sometimes maybe difficult, but he says we can rejoice in our sufferings, if you could read it. Men sa Bib la di nou, nou dwe rejwi nan soufrans nou yo. Lè soufrans yo vini, olye pou n plenyen, olye pou n rakonte, rejwi nan soufrans yo, paske nou konnen pouki n ap soufri. Ann nou li Women 5, vèsè 3 a 5. Nou pa manke kontan menm lè n ap soufri. Poukisa? Paske nou konnen lè n ap soufri, sa fè nou gen pasyans. Lè nou gen pasyans konsa, sa ban nou kouraj pou nou soufri. Plis nou gen kouraj, se plis nou gen espwa. Espwa sa a p ap janm twonpe nou, paske Bondye te fè nou wè jan l renmen nou lè li te ban nou Sentespri li a. We can rejoice in suffering because through suffering it produces the character of Christ in us. Nou dwe rejwi nan soufrans nou yo, paske nou konnen soufrans yo pwodui karaktè Bondye nan lavi nou. And we do not suffer, though, without hope. Nou pa soufri san esperans. We have hope beyond the present time, and we look forward to the time when God's glory will be revealed in us. Nou gen esperans ki revele nou yon jou nou va dans la présence de Dieu. E lè sa a, soufrans pral fini, n a wè Bondye fas a fas. Suffering is never pleasant, but we have the hope of a promise, and we look beyond this life to the future glory that awaits us. Soufrans pa janm fasil, soufrans pa janm bon, men w konnen nan soufrans nou an, nou gen esperans lavi etènèl. But I don't want to minimize the pain and difficulty of suffering. Mwen pa vle minimize jan soufrans difisil. Mwen konnen li pa fasil lè moun ap soufri. We may be tempted in the midst of suffering to give up. Nou ka tante, lè n ap soufri, nou konn menm vle abandone. Nou konn vle bay vag. Nou konn vle kite sa. Even to give up on God. Menm lè nou kwè nan Bondye. Remember Job's suffering? Èske w sonje la soufrans de Jòb? Nou sonje? Amen. He lost everything. Jòb pèdi tout bagay. He lost his children, he lost his wealth, he lost his health, he lost his friends, and he was tempted to lose his faith. Li pèdi pitit li, li pèdi byen l yo, li pèdi zanmi l, li pèdi tout bagay, li rive, li ta menm anvi rive tante menm. Even Job's wife said, "Curse God and die." Menm madanm Jòb di, a bay nèg sa vag, modi nonm sa, epi mouri mouri. Job struggled with understanding his suffering. E Jòb te nan moman difisil, men l ap eseye konprann soufrans yo. He never knew the conversation that was taking place in heaven between God and Satan. Jòb pa t konnen konvèsasyon ki te genyen ant Bondye e Satan. Li pa t konn bagay sa a li menm. He didn't know that he was being tested by God. His faith was being tested. Li konnen li t ap teste pa Bondye. Men, ou konprann? He did not understand that his faith was being tested by God. Li pa t janm konprann si se yon tès pou li t ap pase. He had no idea why God had allowed this suffering in his life. Li pa t gen pyès ide de sa k ap pase avèk vi l la. But God had a purpose in his suffering. Men ban m di w, frè m ak sè m, Bondye gen yon bi pou soufrans chak moun. Konbyen ki di amèn? It brought glory to God. E sa ka mennen laglwa a Dye. Imagine in heaven, God says, "This is my servant." And Satan says, "No, he only loves you because you protect him and you provide for him." Gade konvèsasyon. Satan vini, li di Bondye, O, sa se sèvant ou. Bondye di, se sèvant mwen li ye. Li di, non, monchè, li renmen w paske w ba l manje, ou pran swen de li, ou ba l tout bagay. But God says, "No, he loves me and you can take everything away from him but his life." Bondye di, Jòb renmen m. Si w vle, ou mèt pran tout bagay li gen, toujou renmen m. Job didn't love and serve God for the things that God gave him. Jòb pa t sèvi Bondye pou sa Bondye te ka ba li. Job loved God for who he truly is. Jòb renmen Bondye pou sa Bondye ye. Je répète. Jòb pa t sèvi Bondye pou sa Bondye ka ba li, men li t ap sèvi Bondye pou sa Bondye ye. If you love the things that God provides more than you love God, you don't love God at all. Si w renmen sa Bondye ba ou, ou pa renmen Bondye, se tan w ap pèdi. Ou pa janm renmen Bondye vre. Suffering in this life is real, but in the context of eternity, life is but a moment. Ou konnen, soufrans yo konn parèt trè difisil, men m ap di w, Bondye gen esperans pou nou pou lavi. Our suffering will end someday, but our hope and the promise to share in the glory of Christ is forever. Yon jou, soufrans pral fini. Ban m se garanti. Yon jou, soufrans pral fini. Paske Bondye gen plan pou elimine soufrans nan vi nou. We look beyond death with our spiritual eyes, and we look into the future, into heaven, without fear and with great hope. Esperans nou, se yon jou pou nou rive nan syèl la, pou nou viv san soufrans, san traka, san nou pa pè pou anyen. Because we will share in the glory of Christ. Paske nou pral pataje laglwa de Dye. And this is the glory of Christ that he has in store for something that we cannot understand and fully comprehend. Totalman, nou pa ka fin konprann li byen kounye a. Men ban m di w, se sa Bondye gen pou nou kòm plan. Se sa Bondye sere pou nou. Yon jou nou va nan sa glwa. Scripture tells us that the things that God has prepared for us are greater than anything that our minds can imagine. Labib di, sa Bondye prepare pou nou, zye pa ko wè l, zòrèy pa ko tande l. Kòm scripture. We get a glimpse of the glory of Christ. And it's a glory that one day we will share with him. Labib la di, yon jou nou va nan laglwa de Dye. E nou pa sèlman pou kont nou, nou va pataje ansanm glwa li a. It's the glory of the brightness and the nature of the creator of the universe. E sa se laglwa ke nou va nan prezans kreyatè inivè la, kreyatè mond lan. It's the glory of the sum of all the beauties of love and wisdom and power that God has revealed to us in this life. Se laglwa ke la puissance de Dieu rezève pou.